wè Antoinette pa janm vini nan baz la menm. Se sa m wè wi. Antoinette, nou pa ban nou vag? Medam, men Xavier, doktè Xavier, bo gason. Kisa? Xavier ki di w se yon doktè li ye? Wi. Men m konnen Xavier se yon reyalizatè fim li ye. E pa li menm sa m tande tout fanm ap mouri pou li a? Kite m pa pale menm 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 menm. Oh, medam kòman nou ye la? Non. Kijan medam yo bèl mesye? Manman manman. Ou toujou a moun bèl. Ah, nou anfòm vre. Bon kote w sere konsa? Ah. W ap fè vant papa. Bon ou konnen klinik lan anba a. Klinik lan tèlman banm pwoblèm. Kisa? Wè zye m fon, menm tan m pa gen pou m dòmi. Sa w di la, klinik? Wi, klinik. Nan ki klinik w ap travay la? Cheri, ou toujou sou jwèt nan ki klinik? Klinik anba a. Tèlman gen moun nan klinik lan, sou sèl, wè yèswa, m pase tout tan m nèt nan yon sèl kouche de maladi. Fribòm, fribòm, fribòm. Fribòm? Kisa k maladi fribòm nan? Fribòm cheri. Ou tout fi konnen bagay sa. Fribòm! Nan klinik lan la se tout nwit lan m pèdi nèt wi nan maladi fribòm. Timoun vini, fribòm. Granmoun vini, fribòm. Se yon bagay fribòm k ap fè aktyalite nèt. Wè lopital la, wè zye m, w ap wè y fon. M pèdi tout nwit lan nan geri maladi ki gen fribòm. Nan klinik? Ki kote klinik sa ye? Ah cheri, nan klinik lan anba la, ou toujou ap poze m yon kesyon kèlkonk. Ou fè kòmsi w pa t konnen si m doktè. Ou fè kòmsi w pa t konnen si m doktè. E nan klinik lan la m ye, m pase tout nwit lan m di w. Nèg fatige, wè kijan m kanpe yon jan. M wè m yon jan. Pase m fè tout nwit lan nèt ap travay tout lannwit. Fatig. Sa nou regle nan baz la la? Nou la, nou poze. Fason m wè w la, ou pa nan moun ki fatige non, ou pa twò fatige non. Oh, ou pa wè fatige make nan vizaj mwen? Fatige pa make sou moun. Ou wè fatige a, se anndan w li ye. Se si w vle w mete fatig anndan w. Se yon chwa. M ka chwazi m pa mete fatig anndan m. Men m di w m pase tout nwit lan m ap travay. Fason w ap pale la, bay, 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 jan m wè w ap souke kò w la, konsa m fatige? Oh, sa w di la, ou wè jan m souke kò m la, sa s on stil. Yo rele stil sa stil tengdeng. Paske gon jan pou ye. Nan sosyete a, dayè m s on jèn ti doktè, ou konprann? M s on jèn ti doktè, fò m gon jan pou m stilistik, ou konprann? Mete kò m stilistik. You know what? Oh, ou pale anglè tou? Oh, sa w di la, si m pale anglè tou, se katran m fè nan teyoloji wi. M konn gouyad tout ti pwason, what happen? Oh, teyoloji, ki anglè moun aprann ladan l tou? Bon, nan ki moun la, mezanmi? M konn sa, m konn sa. Wa pa janm onore nan kalòj. M di nou m se la nan lopital la. La lopital la m fè nay wi. Nou antre nan bagay anglè nan lòt bagay. Ey, m ka poze w ti kesyon? Ki kesyon ye la? Kòman lopital sa rele? Kòman lopital sa rele? Lopital la cheri. Ou pa konn lopital sa w fè nan lopital? Kòman l rele? A lopital pi ba la, ou toujou anvi pi pyeje moun. Kòman l rele? Gran lopital cheri, gran lopital. Gran lopital prive. E gran lopital prive ye. Ebyen wi, ban m non l. N ap ale, n ap ale. Sa w di a? Sa m di a? Kote yo, ki jan yo rele lopital la kote w travay la a? Ki non l? Medam malè. Doktè Xavier, kisa ki ba medam yo fòm nan menm? Men moun k ap pale yon bagay serye. Se nou konsa k pa ka fè mwayèn lekòl la. Ok, wi, wi, wi. Nou hors du sujet, nou hors du sujet. Nou yon bò. Cheri, men sa k ka fè maladi, ki ka ba moun maladi fribòm. Wè, se yon sèl maladi k ap fè ravaj deyò a. M di w se fribòm, fribòm, fribòm. Jèn timoun se fribòm, granmoun se fribòm. Men sou sèl koz, yo tèlman pale nan frinay, yo vin gen fribòm. Medam pa rete mal. E avan w ale, avan w ale, silvouplè, ou ka di m kisa pou n fè antanke medam nou ye, jèn timoun, kisa pou n fè pou n pa pran maladi sa paske nou vle pwoteje tèt nou tou. Ale, silvouplè, di m. Kesyon sa yo, se. Dòk, ou ka di nou, paske se jèn nou ye tou. Bagay sa yo, medam, se bagay depi nan twazyèm ane kindergarten, pwofesè nou sipoze moutre nou sa yo. E vre? Gon zanmi m ki soufri maladi sa, m pa konnen si w ka di m kisa pou m bay pou m ka geri l. Ha? Cheri, bay kalmadè. Bay kalmadè. Ban m kalmadè. Medam, si w nèg djòlè konsa wi. Mezanmi, ti nèg sa djòlè. Mezanmi m poko konprann non, ou wè si nèg sa te mari m, m tap fè l mache pi pate pile 14 è mezanmi. Hey pitit, ou te gentan pa chanbey wi. Hey! Mwen menm sèl sa m konnen, m konnen se yon reyalizatè fim ye, fè videyo, brèf, epi tou li te doktè tou. Bon mezanmi m pat konnen, m reziye m. Humm depi nan jan w wè nèg sa tap pale la, Ou wè, li sanble ak yon doktè. Ou pa tande l di se nan teyoloji l t ale pou l t al aprann pale anglè. Mwen fò m fon ale nan teyoloji sa wi, paske mwen vle pale anglè papa. Hey! Bonjou, papa. Bonjou. Malere pa chen, malere pa chen, nou pa dwe meprize yo. Oh! Tan lè granmoun yo te la. Bonjou, papa. Pitan wen, kilè w vini, pitan wen? Jodi a m fè yon vwayaj. Mezanmi, m chonje n anpil wi, pitan wen. Konsa mwen tou wi, granpapa, m chonje nou anpil. Ou bo gason anpil wi, pitan wen. Ah, depi lè papa m fin mouri a, m oblije kite zòn nan m al yon lòt kote. Mezanmi, pitit malveyan ban nou pwoblèm anba isi a wi. O ala pi nèg. Gon vwazinaj ki vin rete anwa la. Mari a bay ni pitit ni madanm pou grandèg, e sa k fè kounye a pa gen moun ki vle rete nan zòn nan la, pitit. Oh, m tande bagay sa gaye nan tout bouk la wi. Tout kote m pase se bagay sa y ap pale wi. Mezanmi bagay sa bay pwoblèm nan bouk la, pwoblèm, pwoblèm. Kounye a yon moun se veye w ansanm ak lè w gon timoun nan zòn nan la wi. E lòt yo kòman w wè yo menm pitit? Yo pa pli mal non granparan. E lòt yo k ale Pòlòprens pou m konnen yo t al nan linivèsite yo. Yo pa pli mal, tout anfòm. Si papa w te la w ta pral nan linivèsite tou wi. Men podyab papa m mouri. Anben pitit nèg, se nan menm vye bagay sa papa w te kite m, se ladan l m toujou ye. Se ladan l nou te ye, n ap pase pa n ansanm pou fè ledikasyon timoun yo. Mwen òtrejou m gen de k ale nan linivèsite Okap la wi. Granpa m te pase, m te pase wè, paske m wè w ap travay. Anben oke pitan, m renmen wè w wi. Gen kèk moun m poko wè, m pral wè yo. Gade jan ti nèg la bo ti gason, ah ti malveyan wi. M pa gen anyen pou m ba w, w a pase tcheke m demen si se w renmen m on bout manyòk pou pitan m. Anben w a sale lòt jou pou mwen, oke. Bay tande pitan mwen. Oke, adje gade ala pitan mwen mesye. Li sanble ak papa l wi. Gade li, gade li, dope chick, bitches, gade li. Bout jean chire pull up, pa sezi. Lou boute Ferrari, yo freaky. Diamond 4, 7, 8 la nan anvayi. Trap, trap, pa pè pran lari. Men Fanta mare fè yo tout crazy. Bang, bang, men yo tout crazy. Vibe men overdose li depase high. Li hide nan street la ke tèlman wide. T-shirt, gad kijan m ap shine. My gang, Molly 509. Son big incident pa fè showbiz. Fuck baby zizi k ap love showbiz. Badji ban mwen beat men no please. Tèlman deplwaye sistèm focus. Gad jan m parèt vit men yo pa ta tann. Album nan ap kwit fat se pa ka tann. Kaptenn egare men l anba kabann. Vibe mwen fin bone men yo pa ka pran. You know you can't eat me like enemy. You know you can't eat me like enemy. Tout, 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 pa, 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 pa. Deja konnen mwen se diamond. Diamond, real diamond, diamond, I'm a diamond, diamond, real diamond, diamond, I'm a diamond. Diamond, real diamond, diamond, I'm a diamond, diamond, real diamond, diamond, I'm a diamond. Lè manman m te fin pouse m nan m te souri avan m kriye. Kounya pawòl nan bouch mwen vin tounen papye. Tout vit mwen monte nèg kiyès sa? Delivre m non Granmèt, mwen santi m ap neye. Mwen rive jis nan kou m, m ap rantre nan labou. Mwen pa jwenn yon kote pou mwen poze pye mwen. Santi m bouke, tèlman m rele w Bondye. Gòj mwen an wen, mwen konyen pye m papa. Alo? Wi? Ah, ok.